Mesye, ti gason mete m kanpe la l pa janm vini. E sa m pa wè m pap di l lè l vini an. Sa m konnen m pap di l. Hey! Kanpe depi lè. Depi dat ou kanpe la, ou mete m kanpe la m ap tann ou konsa w ye, konsa w san prensip. Cheri, Koko, e pa ou envite m nan yon maryaj, e pa vre? Gade kòman m abiye, m mete m byen fre bagay sa yo. Ou mete w byen fre, pa mete w byen fre ak esansyèl la, se depi tan ou mete m kanpe la, e sa m ap jere avè w. M pap jere avè w. Cheri, ban m di w yon bagay. Anvan m al nan fèt lan, ou konnen mwen menm m renmen grate m anpil, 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 anpil. Ou renmen grate? Mwen paske w te di mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ban m di w. Jan yo di isi a pa gen vòlè, m pral wè si se vre. Ak telefòn sa m pral wè si isi a pa gen vòlè. M pral wè si isi a pa gen vòlè. Ou renmen grate anpil, ou konn ki grate, m gen de grate lakay la. Graten lam avèk graten labapen, m pa konn sa w konn. Kòman graten lam kon graten labapen an? Ebyen, m byen di w, m pa konn sa w konn nan yo. Graten lam nan gou anpil, li pase m chanje. Sa resi twòp graten lam. Sa vle di lè m di w graten lam nan, tou pwofite di m li gen graten labapen w ap jwenn, pa gen graten lam ankò. Kisa w te di m ankò? M bliye, gon bagay ou te pale ansanm avè m, m bliye. Kòman ankò? Ou sonje m te di w piga w ranmase bagay atè, e sa m te di w, w ap pran pòz ou bliye a. Nou pa janm bliye tout sa k bon pou nou, nou toujou pran pòz nou bliye. Pa mwen, m p ap pale avè w. Paske m fè yon move rèv pou ou yè swa. E si w vle tou, dayè m pa ka pi renmen nou gason. Ok, pa gen pwoblèm, ann al, ann al pito. Men vòlè bobo. Kounya la, ou nan yon peyi, gen bandi, gen kidnapping, gen bagay, kounya se yon vòlè konsa w pran, ou antre nan fanm. Ey, manman, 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 w ap edikasyon, tonnè boule m, wè la, w ap fout mouri. Bon, sa. Paran sa, m ti gason sa tann frekan. Bon, sa tèlman vòlè. Vle m ki li bezwen pèdi wi. Bon, sa tèlman vòlè. Sa m konnen m mache avè w, m vòlè m ap di, ey, ou frape m twò fò. M ap pale. Bon, sa tèlman vòlè kite chat dèyè. Kisa? Lè zonbi pran w ap konn moun. Bravo! Kite vòlè tande l ap bon pou ou. Kounya la. Tande! Kounya la menm madanm mwen benyen vòlè tou. E graten ou bezwen m kite pou ou, m pap kite pou ou vòlè. Ou wè sa m t ap di w la? Ou wè sa m t ap di w la, pandan se tan m ap mache avè w pou yon vakabon pèmèt li vin fè Mache ann ale! Lage m mache nan wout ou m ap mache. Ann ale cheri, ann ale. Pa kenbe. Ann ale. Pa kenbe. Pa kenbe. Ann ale, sa m ap fè dèyè a la? A cheri, pa Ok cheri, ann ale. Wè, la, ou tèlman gon pipi kenbe m la cheri. Anben al pipi, al pipi, te gentan gon pipi. Ann ale plis mwen, mwen mete w kanpe yon kote bò deplase. Paske m konnen. Sa ti gason an di a m p ap plede pou ou. A cheri poze w. Vwala. Fon ti kanpe te mwen Ale vit, ale vit pitit, ou mete m kanpe nan mitan de machin nan, ale vit. Anben mete m mete w la pou yo pa vòlè w. Pou yo pa vòlè m kisa m ye? Mete tèt ou konsa, vire kò w. Ou genlè gen kèk bagay ou pral di. Konsa pou vire kò w, gade mi la. Vire kò w. Ay, m p ap plede pou Bondye non. Ah! Stop! Met ajenou. Poukisa? Met ajenou. Ou konn sa? Zanmi, met ajenou. Ou pa tande yo di konsa sa ka tè pou chyen l ye? Rele madanm ou. Met ajenou. Poukisa la mwen met Ay! Ah, e konsa. Gad ou ka kan mesye. Ban m chyen nan, silvouplè. Men mwen mete l atè ankò, silvouplè, ban m chyen nan. Mesye pou dat sa Bondji mete m kanpe la li di m l al pipi enben yon pitit Bondji al fè a? Hee ban m al gade si e pa yon pitit Bondji al fè. Mwen m pa konprann. Mwen m p ap plede pou Bondji non, franchman m p ap plede pou li. M p ap plede pou li. Mwen menm m pa ka di m al pipi la. Hey, talè sa e pa Bondji? Sa e pa Bondji? E pa dat m t ap pale w. Poukisa nèg sa ki bon nan kòlèt la? Ah cheri, ban m di w, ban m esplike w. Talè, talè, de moun pa pale alafwa. Pale. Mande mari w poukisa yo kenbe w la? Ah, cheri. Pa di m cheri non, m pa cheri w. Si e nan vòlè yo kenbe w pou yo pa pran m pou ou tou. Cheri, yon telefòn m jwenn atè a, wi. Yon telefòn ou jwenn atè a, konn donnen telefòn ou jwenn yon telefòn atè a. Mwen, m te gentan di w m p ap plede pou w depi lè ti gason te parèt sou ou konsa, sa k pou di m ou pa nan vòlè avè m. Yo, ou konn sa w ap fè mwen? Pran telefòn nan atè a ban m. Pran telefòn nan. Kounya ou pa wè, gade nan kisa w ye. W ap kite soumoun. Cheri. Ou pa chen. Ban m yon ti silans. Èske w konn konbyen telefòn nan men w lan koute? Ah, cheri, èske w, zanmi, èske w konn pri telefòn? Se fout m te gen sa. Baz, tann m fè w apèl, tann m fè w apèl. M p ap fè l anyen, oke? E apèl sa w ap fè a? Bon, w ap fè l anyen, pito e bat ou te bat li, apre sa w te voye l ale. Baz, kanpe la. Non, m mèt lage w. M mèt lage w. Alo? Dyab la. Sa pa dyab, dyab la. W ap kite. M te di w jodi a pa t ka pase. M te di w jodi a pa t ka pase pou m pa pran w byen. Dyab la. Kounya la m konprann zanmi avè m. Pa rele w. Pa rele m cheri, tou mache nan tou, ou pa konnen.